Jezi se tout bagay pou mwen. Se koute Rad, Telefòn, Emeka depi Brooklyn, New York. Jezi se tout bagay pou nou. Mes bien-aimés, bonsoir le monde. M salye nou. E nan minit sa, kote ke nou pral pataje ansanm, ansanm avèk ou, la parole de Dieu, e ki vrèman, ki kap itil ou pou nanm ou, nan minit sa, men avan, ann nou rafrechi kè nou nan kantik sa, kote ke nou ap beni nanm nou nan Senyè a. E avan tou, m salye nou, e nou tout, an jeneral, nou menm k ap koute, e ki toujou ap vizite nou sou chanèl lan, pa bliye abòne ansanm avèk nou, pa bliye abòne ansanm avèk nou, pa bliye ban nou yon love, e pou pèmèt ke nou avanse, e pou nou kapab toujou ankouraje nou, an, pou nan travay ke n ap fè a, k ap itil nou tout, e k ap vrèman bon pou nanm nou. Enhen. Se bèl bagay. Enhen. Jezi se tout bagay pou nou nan minit sa. Ou menm ki santi w nan yon sitiyasyon, ou menm ki vrèman ou santi lavi parèt nwa pou ou, en. Jezi se tout bagay pou ou nan lavi sa. Jezi se tout bagay pou ou. Se bèl bagay lè mèt la renmen w, en. Pe janm. Jwa etènèl. Jezi se tout bagay pou nou, en. Kote moun k ap beni nanm yo nan kantik sa, en? Li renmen nou, en. Jezi se tout bagay pou nou, en. Enhen. Jwa etènèl, en. Jezi renmen nou, se bèl bagay. Li bèl, li bèl. Jwa etènèl. Hola, en los próximos 60 segundos. Jwa etènèl ke Senyè a renmen nou, en. Pagan 2500. Se yon gras Senyè a fè nou, en. Lòske nou anba zèl Senyè sa, se bèl bagay. Ke Mèt la beni nou, ke Mèt la beni nanm nou nan minit sa. Jwa etènèl. Jezi se tout bagay pou nou, en. Li bèl, li bèl. Jwa etènèl. Jezi se tout bagay pou nou, en. Ou menm ki santi w vle fayi sou chemen an. Jezi se tout bagay pou ou. Bondye beni nou, Bondye beni nou, en. Li renmen nou. Li tèlman renmen nou, li bay sèl pitit li pou nou, an sakrifis, pou l te kapab ban nou lavi etènèl. Jwa etènèl, li renmen nou. Jezi se tout bagay pou nou. Se bèl bagay, lè w ap mache ak zanmi sa, ki se Jezi Kris de Nazarèt. Se opòtinite sa a nou genyen lè nou anba zèl Senyè a. Se bèl bagay. Hein, konbyen moun k ap chante nan kantik sa a? Jwa etènèl. Hein, li renmen nou, hein. Jezi tèlman renmen nou, hein. Li bay sèl pitit li pou nou. Jan mwen febli, hein. Mèsi Senyè pou amou, hein. Dèske w kanpe ansanm avèk nou jiska sèt minit. Se bèl bagay. Hein. Se vre, papa. Jwa etènèl, li renmen nou. Se bèl bagay. Lè w anba zèl mèt sa a, hein. Jwa etènèl. Se bèl bagay. Ann adore Senyè ansanm, hein, avan ke nou antre nan mesaj pawòl Bondye, hein. Se yon mesaj ki vrèman, ki ap rekonfòte w, hein, k ap ogmante lafwa w nan minit sa, pandan ke ou sou wout la, ou vle dekouraje, hein, ou vle pèd fòs, hein, ou vle doute sou chemen an. Alò, mesaj sa, alò, m swete ke mesaj sa travèse w, hein. Li renmen nou, hein. Se bèl bagay. Jwa etènèl. Pataje, pataje, hein. Pa bliye pataje, hein. Jwa etènèl. Li renmen nou, hein. Mèt la tèlman renmen nou, l bay sèl pitit li an sakrifis, hein, pou n te kapab gen lavi etènèl. Alò, se rezon sa, e nou vrèman santi nou kontan pou nou beni nanm nou ansanm nan kantik sa, kote se yon kantik ki vrèman, e se yon w ap konsakre w pi plis anvè Mèt la, kote ke nou pral devan Senyè a, nou pral pataje la parole de Dieu ansanm avèk ou, e nan minit sa, e ki vrèman, e mesaj sa, se yon mesaj ki vrèman, ki sinifye se yon regrè, hein, ki gen moun gen dwa gen yon regrè, hein, menm jan, e disip la te gen yon regrè nan kè li, lòske l te trayi Mèt la, e nou pral dekòtike ansanm avèk ou, e aswè a, n ap gen opòtinite pou nou pataje le message de la parole de Dieu. Alò, mes bien-aimés, nou santi nou kontan e pou nou vrèman ansanm avèk ou jodi a, ki vrèman se yon jou ki vrèman ki agreyab, kote ke n ap pataje ansanm avèk ou la parole de Dieu. Alò, nan minit sa, e nou pral awoze e kè nou, e avèk pawòl sa, e nou ap medite ansanm la parole de Dieu. E alò, ki vrèman enpòtan. E nou tire lekti nou de la parole de Dieu, e se nan Pyè, e se nan Matye, chapitre 26, le verset 69, e a kontinye, e kote ke, e tit nou, kote Pyè trayi Jezi. Pyè trayi Jezi. E m te kapab li pou Pyè menm te chita deyò nan lakou a, yon sèvant pwoche bò kote li. Li di l konsa, Ou menm tou, ou te avèk Jezi nan nonm Galile a. Men, Pyè demanti l devan tout moun, li di, Mwen pa konnen sa w ap di la a. Apre sa, Pyè leve, l ale bò pòtay lakou a. La a, yon lòt sèvant wè li, li di moun ki te la yo, nonm sa a te avèk Jezi, nonm Nazarèt la. Pyè demanti l tou, li di, m ap fè sèman, mwen pa konn nonm sa a. Yon ti kadè apre, moun ki te la yo pwoche, yo di Pyè konsa, se vre wi, monchè, ou fè pati moun sa yo tou. Jan ou pale a fè nou rekonèt ou. Lè sa a, Pyè pran fè sèman, li di yo, mwen mande Bondye pou nenpòt bagay rive m si m manti. Mwen di nou, non, mwen pa konnen nonm sa a. Menm lè a, kòk chante. La tou, Pyè vin chonje pawòl Jezi te di l la, avan kòk chante, ou va gentan di twa fwa ou pa janm konnen mwen. Pyè sòti, li tonbe kriye jouk li pa t kapab ankò. Pawòl Bondye. E alò, kote ke nou sot li pou la, nan evanjelis Matye, e ki te vrèman t ap pale, kote ke nou rankontre pa bèl pawòl sa yo, kote Pyè trayi Jezi. Nan minit n ap pale w la, Pyè trayi Jezi. Si m te kapab chwazi yon sijè pou ansanm avèk ou, jodi a, e Bondye ap tann ou nan repantans. Bondye ap tann ou nan repantans. Si n te kapab defini repantans, repantans lan ki vle di regrè. Repantans lan, se yon regrè, en, se yon regrè, se yon regrè. Lòske yon moun, ou ta fè yon bagay, epi ou regrete tèl bagay, epi sa rele repantans. Alò, repantans lan ki siyifi regrè. Men byeneme, Pyè trayi Jezi. Gen nan moman difisil yo, nan moman pa ka manje yo, nan moman pwoblèm yo, pa lage pye wòb Jezi. Pa lage pye Jezi. Mentenan, men byeneme, Pyè trayi Jezi. Nan ki sikonstans Pyè trayi Jezi? Lòske Pyè arive trayi Jezi, li remake pou nonm sa ki pa t fè anyen, li wè mizè ke l ap pase anba men mechan yo, men pou li menm si l al di li ansanm avèk nonm sa, kisa k ka rive l? Men byeneme, sou chemen an ou ka rankontre anpil difikilte, men sitou pran kouraj. Pa dekouraje, pa vann levanjil la. Levanjil la se yon bousòl. Levanjil la se yon estrateji. Levanjil la, ou dwe kenbe l, ou dwe rete sensè. Kèlkeswa difikilte, kèlkeswa pwoblèm, ou dwe rete konekte ansanm avèk Bondye. Men byeneme, Pyè trayi Mèt la. Yo poze Pyè kesyon, yo di, nonm sa a, mwen te konn wè l ansanm avèk Jezi. Men byeneme, benediksyon pou tout moun ki sanble ansanm avèk Bondye. Yon moun ki sèvi ansanm, ki sanble ansanm avèk Bondye, lavi l pa ka fini mal. Yon moun ki sanble ansanm avèk Jezikri de Nazarèt, lavi w pa ka fini mal. Lavi w asire. Yon moun k ap mache ansanm avèk Mèt sa, ou pa nenpòt ki moun. Depi yo rive sou ou, ou se, e kòm m kapab di, ou bay yon siy ki demontre ou se pitit Bondye. Benediksyon pou tout moun ki dakò, so Sentespri a sou li, so Bondye a sou li, kote ou rive, moun ka dekouvri ou se kretyen. Se benediksyon sa a nou genyen lòske ou se pitit Bondye. Men byeneme, lè w se pitit Bondye, gen de kote ou pa ka antre, gen de fwontman ou pa ka afwonte paske ou se pitit Bondye, ou pa ka vann jenès ou pou manje. Ou pa ka gaspiye avni w pou nenpòt ki bagay paske w se pitit bon, ou se pitit Bondye. Men byenneme, pa janm kite pou w regrèt nan vi w. Pyè rive yon moman, li regrèt. Li te abandone mèt la, ki se Jezi Kris de Nazarèt. Pyè rive nan yon moman, li trayi mèt la pandan twa fwa. E Pyè arive trayi Jezi. Men byenneme, nan sitiyasyon difisil yo, nan pwoblèm pa ka peye kay la, pa vann tèt ou, pa al fè tenten pou tenten. Paske gen de tenten ou fin fè, apre sa li fè w esplikasyon. Li mande w esplikasyon. Paske pou dezobeyi Bondye, pou tonbe nan fon lanmè, nan sitiyasyon ke w ap viv, sa pèmèt ke ou rejte Bondye, ou trayi Bondye. Gen de kote ou pye ou pile, ou ale lwen Bondye. Men byeneme, li enpòtan, jodi a, pou pa trayi mèt la, pou demen si Bondye vle, pou pa regrèt. Hein, pou pa regrèt nan vi ou. Pyè regrèt, li trayi mèt la. Li bliye ke Jezi te di l, avan kòk chante twa fwa, w ap gentan trayi m. Alò, mè byeneme, jounen jodi a, ou gen dwa, se pa kesyon ou gen dwa poze w, ke w trayi Bondye, men lòske ou vann jenès ou pou yon plat manje, se Jezi ke w trayi, se Bondye ke w trayi. Lòske ou menm, ou fè yon bagay ki pa sa, ki pa an règ, ou al konsilte mesye maye a, ou trayi Bondye. Lòske ou al konsilte madam maye a, ou pèdi wòl ou, ou trayi Bondye. Alò se rezon sa, jounen jodi a si Pyè te la, li t ap esplike w, li t ap esplike w li regrèt dèske l te trayi nonm sa, men ou menm mè byeneme, ou bezwen mete w an kominikasyon ansanm avèk Mèt la, kèlkeswa jan sa ye, mwen p ap trayi Bondye. Kèlkeswa m pa ka manje, mwen p ap trayi Bondye. Kèlkeswa kay la pa ka peye, mwen p ap trayi Bondye. Kèlkeswa jodi dimanch lan, m pa ka manje, m pa ka fè yon gran salad, mwen p ap trayi Bondye. Konbyen fwa nan vi w ou trayi Mèt la? Konbyen de fwa ou trayi Mèt la? Konbyen de fwa ou vann jenès ou an? Avan kòk chante 3 fwa, w ap sonje sa m te di w. Avan kòk chante 3 fwa, Pyè trayi Mèt la, epi Pyè tonbe kriye. Jounen jodi a, m ta renmen ou menm k ap gade nou la, pou w pa ta kriye nan difikilte, pou w pa kriye. Ke w te gaspiye avni w. Gen de bagay ki fin pase w, li rete yon mak nan vi w. Ke menm ke w te vin gen lajan, men piske w te gaspiye, ou te vann jenès ou, swa ke pou yon pla manje, oubyen pou kèlke monnen. Men, lè w vin gen kòb la, lè sa w ap di, pou ki rezon w te fè tenten pou tenten? Frè m, sè m, m ankouraje w, pa fè tenten pou tenten. An nou kenbe pye Bondye, lòske w kenbe pye Bondye, li va fè kichòy pou ou, paske Bondye se yon Bondye ki gran. Bondye pa janm manje kouray moun. Yon moun ki ap mache ansanm avèk Bondye, ou pa ka regrèt. Gen anpil moun ki regrèt. Paske yo vann jenès yo, yo tonbe nan yon jan de sitiyasyon ki difisil, paske yo rejte Bondye. Nan moman sa la, gen anpil moun k ap rejte Bondye, gen anpil moun ki vrèman k ap gaspiye avni yo pou nenpòt ki. Men byeneme, m swete nou, nou menm k ap gade nou la, ke gras Bondye kouvri w, ke gras Bondye transfòme lavi w pou w pa trayi Bondye. Men byeneme, m toujou di sa, si pou w wè lò a bon, se lè l fin pase nan dife pou w wè si l bon. Sela vle di ke si pou w wè moun nan kretyen, se nan moman eprèv yo, se nan moman difikilte yo pou w rekonèt si moun sa kretyen. Se nan moman sa yo. Byen, nan moman sa la n ap pale ansanm avèk ou la, kote tout pòt legliz fèmen. Men, fidèl yo, kòman nou santi nou? Èske nou toujou rete an kontak ansanm avèk lesyèl? Èske lanp nou toujou gen lwil? An nou pa fè aksyon 10 jèn fi yo, senk fòl yo e senk saj, gen senk ki te toujou gen lwil nan lanp yo. An nou bat pou lanp nou toujou gen lwil. Benediksyon pou tout moun ke lanp yo toujou gen lwil. Lè lanp ou gen lwil, ou pa nenpòt ki moun, se moun ki prepare, k ap tann le retour de Christ. Konbyen moun aswè a ki dakò, ki prepare pou le retour de Christ? Alò, men byeneme, pèsonn moun pa konn ki jou e ki lè ke Bondye ap vini. Men tou senpleman ou bezwen prepare w. Lòske ou prepare w nan moman difisil yo, nan moman eprèv yo, alò se nan moul Bondye ap pase w. Benediksyon pou tout moun ki dakò mache ansanm avèk Bondye. Ay! Alò nou santi nou kontan lòske n ap mache ansanm avèk zanmi sa ki se Jezikri de Nazarèt, ki se yon Bondye ki fidèl. Malgre sa nou fè l, li pa dekouraje, li padone nou, paske nou pa konn sa nou ap fè. Frè m, sè m, m konseye w rete nan levanjil, paske levanjil la, se pi gwo plas ki te ka genyen lè yon moun lakay Bondye, lè yon moun ap mache ansanm avèk Bondye. Alò, m swete nou rete an kontak ansanm avèk lesyèl nan moman difisil, nan moman pa ka manje, ke Bondye fè w gras. Ke Bondye beni w. Ke Bondye pwoteje lavi w. Ke l fè w gras. Ke l beni w an abondans. Ke Bondye fè w gras. Ke l kouvri w. Amèn. E pa bliye, aswè a m pataje ansanm avèk ou se sijè nou ki te Bondye ap tann ou nan repantans. Repantans lan ki se te yon regrè pou Pyè, se yon regrè, men Bondye ap tann ou nan repantans. Men byeneme, ou menm ki te rekonèt ou fè yon bagay ki mal, e Bondye tou prèt pou l padone w, l ap tann ou nan repantans. Se pwomès sa a ke l gen pou l gen anvè ou, l ap tann ou nan repantans. Alò, pa bliye, abòne ansanm avèk chanèl la pou nou kapab avanse. Abòne, abòne ansanm avèk nou e pou nou kapab pote plis mesaj pou ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye toujou ansanm avèk ou, frè m, sè m. Bondye ansanm avèk ou, li p ap lage w. L ap toujou ansanm avèk ou. Nan moman difisil, nan moman pa ka manje, pa vann levanjil la. Pa lage Bondye. Paske si Bondye te lage w, lè konsa ou t ap fini deja. Men pliske Bondye pa lage w, jiska 7 minit ou ankò la. Le Sentespri Bondye sou ou. E nan sitiyasyon difisil sa a, gen anpil moun gentan ale, men jiska sèt minit ou la, se rezon sa, ou dwe balanse men w anlè pou di Bondye mèsi pou sa. Alò se yon gras Senyè a fè w, mes bien-aimés. Ke.